Sa n ap gade la guys, demwazèl la ap ouvri kado l. Premye kado l ouvri se poupe, paske li vrèman renmen poupe. Akoz li toujou ap mande m poupe, men mwen pa vrèman renmen bay timoun jwe a poupe. Sa koz li jwenn kado sa la, li santi se pi gwo kado pou li. Paske li te bezwen l, li pa t ka jwenn li. Tout sa l mande m, m toujou prè pou m ba li l. Depi Bondye fè m gen posiblite a, men m pa janm achte poupe ba li. Akoz depi m leve, manman m pa ban m jwe a poupe. Mwen tou kenbe egzanp lan, mwen pa ba l jwe a poupe. Alò m pa konn pou ki rezon, e manman m te di pou m pa jwe a poupe, li pa janm achte poupe ban mwen. Mwen menm tou, mwen tou pa ba l jwe a poupe. Epi tou, tankou poupe, m konnen gen moun k ap vin lapide m pou sa. Di se madan Jezi m ye, isit lòt bò. Bagay sa yo pa vrèman bon pou bay timoun jwe paske yo gen movèzespri ladan yo. E pou rezon sa fè m pa janm achte poupe ba li, alò moun nan fè l kado a, mwen jis kite li jwe avè l. Ok, kounye a la l ap ouvri yon lòt kado. Kado sa se yon kado l ap mande lontan. Epi li di waw! Mwen jwenn fè bouch li e waw li te di la e kamera l pa t gade a wi k fè nou pa konnen. Li di waw paske li te bezwen kado sa lontan, li jwenn li nan kado yo, li vrèman kontan. Talè nou pral wè l ap danse la guys. Danse a kòmanse, li vrèman kontan paske li jwenn kado li vrèman renmen. Li kontan nan pwòp bouch li sal, rad li sal, nou konnen se jou fèt lan. Li te kòmanse ouvri kado yo, byen ke li pa t fin ouvri yo jou fèt li, paske aprè fèt la mwen te fè l ouvri lòt rès kado li te rete. Nan pati kado sa yo, n ap wè gen rès yo m pa t ouvri l nan kamera, men li p ap fin ouvri tout la. Enpi l ap ouvri paske li te fin ta, nou ta pral dòmi, li pa t fin ouvri tout kado yo. Aprè sa, nan demen si Dye ve kè l te vrèman cho, li te ouvri kado, rès kado yo pou kò l. Men te gen kado toujou, li pa t wè sa yo. M te eseye sa k fè n ap wè nan rès videyo a, n ap wè lòt kado li te vin ouvri aprè yo. Ok guys. Ann swiv avè l guys. Kote demwazèl la ap ouvri kado li. Li vrèman kontan. Tout sa l jwenn li di waw. M renmen l pou sa l toujou satisfè. Alò se pa paske l pa konn bon bagay bèl bagay. Paske depi l piti m ap abitye l a bon e bèl bagay. Men li jis gen yon fason Bondye voye l. Li toujou renmen satisfè moun ki ba l yon bagay pou l di w mèsi. Menm si l pa t bèl, menm si l te bèl. Li gen fason sa lakay li, li toujou renmen di waw mèsi anpil. Li konsa guys. Li twòp sanble yo pou li konn e fatra sa yo ye pou l kapab jete. Ok mes amours, ann swiv avè l. M panse sa e dènye kado l ap ouvri paske nou pral al dòmi. Epi li tèlman pa wè lè pou l al jwe a poupe a, li fatige nan ouvri kado l kite rès yo. Ok mes amours, ann swiv. Li pa wè sa pou l fè la, tèlman ide l sou poupe avèk gita pou l al jwe. E sa k fè l pa ka pran san nan. Li pa wè sa l ta manyen. Non sèlman dòmi nan je l, e li plis anvi al jwe a poupe li avèk gita. Sa se yon ti kòsaj. Sa se yon jup. Sa e papa l k ap ba li apre fèt la. Papa l ap ba li. Nou konnen apre fèt la, kras gato, kras manje tonbe atè a. Li tou ret ap ba li anvan n al dòmi. Se yon nèg ki vrèman pwòp. Li pa sipòte bagay sal. Ok guys. Bebe fin ouvri sa yo, li p ap ouvri rès yo. Ann swiv rès videyo a. Kounya guys, jan nou wè la, n ap wè l gen 3 anvlòp devan l. Li gentan ap ri, kè l cho pou l ouvri yo wi. Videyo sa se aprè fèt la. Tankou gen kado m te tou fè l ouvri jou fèt la. Men sa se aprè fèt la. E sa k fè n ap wè li pa gen menm rad la e l pa penyen menm jan tou paske se aprè fèt la. Mwen fè l fè videyo sa jis pou li kapab ouvri rès kado yo. Jou swa li te fin ta, li te bezwen al dòmi. Epi, men mwen pa t fin ouvri kado yo. Aprè nan demen, si Dye vle, m te bliye, jis se aprè konbyen jou, mwen vin ouvri kado yo. E sa k fè la, n ap wè. N ap wè li gen 3 anvlòp devan la maten an la, nou fèk leve. Menm kabann nou, nou poko ranje. Epi m tou sonje, m di l, an nou fè ti videyo a pou l ouvri kado yo. Ann swiv. Pran premye anvlòp ou non. Pran anvlòp ou pou ka ouvri. Li gentan ouvri premye anvlòp la, guys. L ap gade. Konbyen kòb? Non, sa genlè. Bon mwen. Ou fini? Ou gade anndan toujou pou wè. Li fini? Ah, ban mwen kòb la. Ouvri kòb la mwen. Konbyen kòb? Oh, 100 dola. Mete la. M te kòmanse ouvri yo, guys. Se sa k fè n ap wè anvlòp yo tou chire. Apre sa, m di ban m fè ti videyo a pou li. Apre sa, ban mwen. Nou pa ban mwen kòb la? 5 dola. Retire, retire. Ban mwen, ban mwen. Oh, pa bay moun yo wè non. Ouvri, ouvri. Non, ou te ba yo wè sa yo deja. Ok, sa yo te gentan ba yo wè. Ouvri sa yo. Ay, mi amor. Sa, men, kenbe l ouvri pou moun yo ka wè. Oh, konsa moun ouvri kado? Fò montre kado a. Sa ye 20 dola. 20 dola. Antou l te gen 45 dola ladan. Sa se mwen. Sa fini, sa gen ladan ankò? Ya. Pran lòt, pran lòt anvlòp la. Talè, oh, m pa wè. Mini, sa w lage a, mini. Gad, oh, gad kòman moun, gad jan ke yon moun cho, l pa ka kite mwen kòb yo. Non, ban mwen kòb la. Sa ye 50 dola. Ya. Kòb la tèt anba. Pran lòt la mwen ankò, konbyen ye? Non, sa. Sa k sou anvlòp la. Ya. Ouvri l mwen. Vire dwa mwen. 50 dola. Ok, sa te gen 100 dola ladan, youn te gen 45 dola, youn te gen de 50 dola, 100 dola, youn te gen 100 dola tou kole. Ok guys, nou wè kado princess mwen te resevwa. Ok mes amours, ou pa bouche je w. Ou pa di moun yo anyen non. Hi. Ou te kontan kado yo? Ou konnen fòk nou pataje kado yo avè w tou, piske ou te patisipe nan fèt lan, fòk nou te wè kado yo tou. Ok guys, se te konsa fèt lan te pase, se te kado sa yo li te resevwa mes amours pou anivèsè li. Ok guys, nou ann al regle kòb la non mes amours, menm si m te gentan repete konbyen yo ye, konbyen yo ye, fò moun nan regle kòb la ankò. Nou wè guys, princess la te resevwa 245 dola pou kado fèt li. Ok, plis lòt kado yo, kòm nou deja wè l anvan, li te resevwa. Ok mes amours, se te konsa kado a te ye. Mes amours, m swete nou te renmen ti videyo sa, pataje, like pou plis videyo. Fòk nou abòne, pataje, ok? Pou m kapab pote pi bon, pi bèl ti videyo pou nou. Ok mes amours, bye. Ciao, ciao. Ou di fin di yo ciao, di non, yo pa tande. Ciao, ciao. Di yo bye. Bye. Fè bizou pou yo. Twòp bizou.